Pandan yon relasyon seksyèl gen anviwon 1 milya spèmatozoyid e chak ti grenn spèmatozoyid sa yo. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè wap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Ou se yon ewo. Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Ou se yon ewo. Chak moun k ap viv se yon ewo. Ou kapab poze tèt ou kesyon sa k fè m di sa? Paske ou wè w ap mennen yon vi difisil. Poutan nan tèt pa w, yon ewo se yon gran. Ebyen ban m di w yon bagay, yon ewo se yon gèrye, yon viktorye. Menm si li pran echèk dèfwa, men l toujou rete yon konbatan. Kounye a ban m eksplike w sa k fè w se yon ewo e poukisa ou dwe fyè de sa. Pandan yon relasyon seksyèl gen anviwon 1 milya spèmatozoyid e chak ti grenn spèmatozoyid sa yo k ap bay nesans ak yon timoun. E pami 1 milya timoun sa yo, ou fèt, ou genyen kous la. E anplis ou fè 9 mwa nan vant, bagay anpil timoun pa t gentan pase, paske yo te gentan trepase, men ou reyisi. E lè w resi fèt, ou fèt nan yon fanmi ki pòv, oubyen ki gen yon ti mwayen, men ou pa t janm te jwenn tout sa w te vle. Sa konn rive dèfwa ou fè jounen an san manje, oubyen ou al ede moun pou ka manje. Gen lòt timoun ki konn leve san paran, epi al viv kay matant, oubyen tèlman paran yo pa gen mwayen, yo konn lage yo nan men yon fanmi. E ou pa janm dekouraje ak lavi, ou kontinye viv. Ou vin rive nan yon laj kote se ou menm ki pou pran desizyon. Se ou menm ki pou chèche la. E pafwa, ou konn fè travay ke w pa t janm panse w t ap fè. Men ou fè l pou w ka siviv. Gen nan nou ki bat lavi a jiskaske nou janbe al Brezil, Chili, Sendomeng, Meksik, Giyàn, Etazini, eksetera. Pou nou ka jwenn lavi, menm si nou pran imilyasyon anba men blan, ki pa menm plis pase nou, men ou reziste malgre sa. Ou pa konprann sa y ap di a, men ou toujou ap souke tèt ou jis pou yo pa revoke w. Mwen konnen ou pase anpil, mwen konnen lavi a di, ou se yon ewo, paske malgre blan ap joure w ou rete la e w ap viv. Ou menm ki Ayiti, ki ap sibi ensekirite, ou pa ka sòti nan lari paske kounye a yo pa bezwen rekonèt ou pou yo kidnape w, men ou toujou la. E si w rive nan nivo sa, nan videyo a, ou se yon ewo. Mwen swete ou toujou kenbe pawòl sa tout kote ou pase pou di, Mwen se yon ewo. Mwen se yon ewo. Mwen se yon ewo. Al fè yon lòt zanmi w konnen li se yon ewo. Pa bliye abòne. Mèsi anpil. A la pwochèn pou yon lòt videyo.